À l'Éternel la terre et tout ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermie sur les fleuves. Dieu de gloire, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion, Dieu infini, Dieu souverain, Dieu de grâce. Papa nou ki anwo nan syèl yo, maten an nou vini devan w, nou vini nan prezans ou. Senyè, ou di frape, ou va louvri, mande, nou va jwenn. Men maten an, Senyè Dye, nou plis ke bezwen. Nou plis ke bezwen, nou pa konnen si pou n monte, si pou n desann, men erezman, nou genyen w kòm repè nou. Nou genyen w kòm Bondye nou. Nou genyen w ki se homme de la dernière minute, à qui rien n'est impossible. Maten an, Senyè, nou mande w padon pou inikite nou yo, pou transgresyon nou yo, pou mal asèvi nou yo. Nou mande w padon, Senyè Dye, pou mankman nou yo, enfidelite nou yo. Nou mande w padon a chak fwa, Senyè Dye, nou pa priye. A chak fwa, Senyè, nou konn byen an, nou pa fè l. Nou mande w padon, Senyè. O, Senyè, pou tout konplezans nou yo. Men maten an, nou vle, Senyè, soti, Senyè Dye, nan silans nou, pou nou enplore gras ou, pou nou enplore favè ou sou peyi sa a. Senyè Dye, peyi sa a, kote ou mete nou, kote nou fèt. Si w te vle nou fèt ameriken, nou t ap ameriken. Si w te vle nou fèt venezyelyen, nou t ap venezyelyen. Si w te vle nou fèt ewopeyen, nou t ap ewopeyen. Se pa nou ki te chwazi pou nou te vin sou tè sa a. Se ou menm, Senyè Dye, ki pèmèt ke nou ne, Senyè Dye, nan peyi sa a. Nou pa ka di kankou tout lòt moun yo, nou pa ka di nou rayi l. Nou pa ka di nou regrèt. Si nou repete jan de pawòl sa yo, nou ensilte w, paske se ou menm ki mete nou ladan l. Bonè nou pa depann de yon pozisyon jewografik, men nou konnen li depann de ou menm. Vwala poukwa nan minit sa, Senyè Dye, n ap rele w. Paske, Senyè, lè gen ensekirite, ni moun ki konnen w viktim, ni moun ki pa konnen w viktim. Lè peyi lòk, ni moun ki konnen w bloke, ni moun ki pa konnen w bloke. Lè timoun pa ka al lekòl, ni moun ki konnen w pa ka ale, ni moun ki pa konnen w pa ka ale. Lè lavi a chè, Senyè Dye, li chè pou tout moun. Ebyen, nou gen rezon maten an pou nou vin devan w, pou nou enplore w, Senyè Dye, pou peyi sa a. Wi, Senyè Dye, men peyi a. Epi lè n ap pale de peyi a, Senyè Dye, se pou nou priye pou lòm ki nan peyi a. Paske, Senyè Dye, peyi a jewografikman, Senyè Dye, li pa koupab. Men se nou menm k ap viv ladan l, lè tèt pansant, sosyete sivil, moun k ap fè politik. Se nou menm, Senyè Dye, ki bezwen chanje, se kè nou ki bezwen touche, se kè nou ki bezwen lave, se konsyans nou, Senyè Dye, ki bezwen vivan. E pou nou ka fè de bon chwa, pou nou ka fè de bon chwa, Senyè Dye, pou peyi sa, pou nou fè chwa lanmou, chwa padon, chwa linite, olye de hèn, espri de hèn sa k ap mennen nou depi tanto plizyè deseni, espri de revòlt, de vanjans, espri de kipidite sa k ap mennen nasyon an, kipidite prezan toupatou. Li nan biwo leta, li nan biwo prive, li menm nan legliz. Senyè Dye, nou kipid. E se kipidite sa k ap detwi nou. Osi lontan ke Senyè Dye nou ka ganye yon ti monnen zafè lòt yo, menm si monnen sa nou genyen l o detriman de lòt yo, o detriman de majorite a. Men se kè nou ki pa bon. Wi, Senyè, se fason nou panse ki pa bon. E vwala poukwa maten an, se ou k ka fè l, Senyè Dye. Se ou k ka chanje kè, se ou k ka chanje panse, se ou k ka pirifye, se ou k ka sanktifye, se ou k ka fè moun moun tout bon, e ou ka retire kè de pyè pou mete kè de chè. Nou enplore gras ou sou nasyon an. Nou enplore gras ou sou legliz yo. Nou enplore gras ou, Senyè Dye, sou moun k ap pran desizyon yo. Nou enplore gras ou, Senyè Dye, sou tout sektè, d'une façon ou d'une autre, k ap kontribye nan lavi nasyonal la. Senyè, fè ke legliz la ka pran destine l an men. Fè ke legliz evanjelik an Ayiti, Senyè Dye, kapab pran pozisyon yo pou devlopman, kapab pran pozisyon, Senyè, pou kouri kont la kòripsyon de tout jan. Fè nou kòmanse de fason entèn. Ban nou limyè ou, ban nou gras ou. E fè nou pozisyone nou kòm sèl de la terre et la lumière du monde, kòm sèl d'Haïti et la lumière d'Haïti. Senyè, nou kapab. Si nou pran konsyans, nou kapab. Si nou pran konsyans, nou kapab. Sa ka chanje. O Pè de glwa, Pè de bonte, Pè de mizerikòd, maten an m leve devan w. Chak moun, Senyè Dye, ki pral vake a okipasyon yo. Chak moun k ap soti, ensètèn, Senyè, yo pa konn si y ap rantre. Senyè Dye, maten an, nan minit sa a, fè entèvansyon w pou nou. Pi gwo pwoblèm nou, se montre nou chwazi, e nou pa ka chwazi si kè nou pa bon. Tanpri, Senyè, vin nan bonte w, vin nan mizerikòd ou. Pou men estasyon radyo sa a ki pèmèt ke, Senyè Dye, nou ka priye w maten an, de fason, Senyè Dye, anpil moun ka patisipe nan priyè sa a. N ap mande w beni li, Senyè Dye, ou konn pwoblèm yo, ou konn limit yo e ou konn pwojè yo tou, Senyè. Ou va beni, Senyè Dye, emisyon sa a avèk tout moun, Senyè Dye, ki kontribiye pou l kapab posib. O Pè de glwa, Pè de bonte, Pè de mizerikòd, gen pitye pou nou. Twòp san koule. Wi, Senyè, twòp imoralite. Wi, Senyè, twòp peche. Wi, Senyè, twòp krim. Se ou menm sèl ki ka di yon mo. Itilize nou, itilize sèvant ak sèvitè w yo. Mete nou prè, Senyè Dye, pou nou kapab patisipe nan revèy sa a, nan revèy nasyonal sa a, e pou peyi sa a ka debouche, Senyè Dye, sou vrè destine li. Senyè, si sa rete konsa, Senyè, kisa, ki itilite legliz? Nan minit sa, Senyè, nou pran kouraj nou a de men e nou fè mea culpa devan w. E nou mande w tanpri, fè briye fas ou sou nou e fè nou pran de bòn desizyon, Senyè Dye, pou peyi sa a. Pè Sen, men nou devan w, men jounen an nan men w, men lavi nou nan men w, men egzistans nou nan men w. Tanpri, Pè, itilize nou, itilize nou, Senyè. E pa mwayen Senyè Dye w ap itilize nou an, plis den ka konnen w e kè yo ka chanje, e sa ka chanje. Papa, maten an men lopital yo. Ou gen anpil moun k ap soufri, yo pa ka achte preskripsyon, yo pa ka egzekite preskripsyon, gen ki nan prizon, ki pèdi, Senyè Dye, dosye yo pèdi. Gen, Senyè Dye, petèt se sa yo fè, y ap peye, men gen tou, Senyè, se inosans, gen se enjistis. O Papa, ou di la justice élève une nation, le péché c'est la honte des peuples. Nou konprann pouki n ap soufri konsa, paske nou pa gen jistis nan tout fason lakay nou. Men ou se Bondye, li pa two ta pou ou. Li pa two ta pou ou. Men timoun yo, Senyè Dye, k ap rantre lekòl. Senyè Dye, men peyi a. Men nou, Papa. Se ou nou gen, se ou nou konnen. E se avè w nou priye. Pè, tande kri nou nan minit sa. Tande rèl nou nan segonn sa. Ti machann yo, gwo machann yo, detayan yo. Tande kri nou nan moman sa, Senyè Dye. Tande kri nou, Senyè Dye. Touche nou. E fè entèvansyon w nan fason pa w. Pè de glwa, se lapriyè nou adrese w maten an. O non de Jezi k ap viv pou tout tan ak pou tout tan. Amèn.